Bonjou a tout moun, une fois encore, Yaïssa Val, Gentry. Bonjou tout moun, une fois encore, Val Michka, Yaïssa, transnasyonal ayisyèn, se pa mwen. Mwen konnen ke se te Val Michka jodi a, met sa sou tèt li a. Donk jodi a, mwen se pa anyen, ke m ap di mèsi a tout moun ki ekri nou, k ap subscribe, k ap pale avè nou, e ki vle konnen nou, ki kòmsi, jan m te di, nan lit la, nan mach la, nou pèdi anpil moun. Adieu, au revoir, bye bye. Men genyen anpil moun toujou, gen anpil moun ki fè zanmi nou, k ap ekri, k ap ekri, sa fè plezi. Alò, jodi a, nou pral, kòm nou vle konnen nou un peu plus, nou pral pale jis de nou, de nou antanke moun, être humain, antanke koup, nou se des gens entiers, kòm toujou, e nou pral pale ke, n ap teste ke èske gason gen memwa yo kont fè des choses. Donk nou pral pale jodi a de Se pa bagay memwa sa a pa ladan. Nou pa, nou pa. E kijan n te rankontre? Ah, sa se yon bon kesyon. Ok, kijan n te rankontre? Nou te rankontre nan yon anivèsè. Anivèsè. Nou te rankontre, ok. Kiyès? Ou te gen yon ti chapo nan tèt ou, ou te gen yon mayo, bagay sa te gen rèy nan tèt, ou te gen tenis, the sneakers I like, epi m pa t tèlman gade w, men m pa t nan sa, ou kisa k te sou mwen menm? Ou te gen yon jeans, epi yon mayo. Mayo. Yon konsa, non, bagay a bretèl konsa, yon. Et on pense, ah, est-ce que c'était mauve? Je pense que c'était mauve. J'aurais dû pas, ok, good. Kisa k te nan tèt mwen? Èske w te gen foula sou tèt ou? Wi! Paske tèt mwen avèk lòt sa. Thank you. E kisa? Kiyès ki te pale avèk nou kiyès anvan? Kiyès? Avan mwen pale avèk moun nan kote, se sou ke se ou menm. Ah, si se avè m nan jou sa, se pou te nan. Ah, ok. Ok. Donk, konbyen kòb ki te nan pòch mwen jou sa? Kòb sa, jou sa, m pa konnen si m ap byen enpresyone, sa te depanse lajan pou kreye sa. Ah, non, men se konsa l ye, se konsa l ye. Pou tout moun nan wè, tout moun ki konnen m, se konsa l ye. Paske, men sa, mwen kwè nan viv, mwen kwè kòmsi nan bagay. Pandan se tan, m renmen videyo sa, men m pral fè yon ti pati pou n pale kòmsi. Anpil fwa gen moun ki jis wè nou gen yon kamera, ki jis moun yo pafwa yo konn gen kèk kesyon moun ap poze kòmsi, kisa w manje? Kòman w viv? Kòman w, bon, m te poze yon kesyon li di m, men kòman w wè lajan? Bon, m ap tou eksplike sa, m se yon biznisman avèk 1000% de mwen menm, se ke se pa djòlè ke m ap fè, se ke se l ap eksplike kounye a, se sou te ka se mwen kwè nan biznis, m kwè nan lajan, men gen yon bagay ke m pa mete lajan avan moun. E nou fè lajan, nou travay pou nou fè lajan, nou fè may, nou travay pou nou fè kòb, men mwen kwè ke moun an premye dabò. Epi pafwa sa rive anpil moun, nan twò renmen lajan, sa se yon konsèy pou lajenès, pou tout moun. E diferans ke m vle fè yè, m pale avèk yon moun sou sa, men byen ke se pa diferans ke m vle fè, gen anpil moun kòmsi ki pran koup nou an kòmsi, ki di men, tout kesyon tout moun ap poze men, kòman nou viv, kòman nou viv, men nou deja fè tout Se vrè, se mache, nou goumen, nou, lè n goumen se Sèlman m pa konn bat fi, m pa konn bat fi. Donk m pa konn bat fi. Èske l ka bat fi? E kisa ankò? E kote n t ale nan premye swa sa? E premye swa sa, nou t al nan yon klèb ke m p ap bay non l paske li pa vle m fè reklam pou li. Piske li pa vle m fè reklam pou li, se si ke m p ap bay non an, men nou t al nan yon klèb Petyonvil. Li pa t janm pale avè m, li pa t janm sou m, li pa t janm peye, li pa t janm sou m ditou, m pa t menm wè l. M kwè li te di petèt twa mo nan tout sware. Ki machin te gen lè sa? Mwen te gri, mwen di, pou premye fwa jou sa. Ok. Paske, e, a konbyen moun yo te ye? Avèk twa. Twa. Non, pa plis ke twa. Non, non, twa ti mesye. Avèk twa gason, non, avèk twa gason, twa fi. Pa de fi ke yo te ranmase. Non, se pa de fi ke yo te ranmase, se pa de lajan yo ye, se pa moun ke m t avèk, se de moun ki te zanmi mesye ke m t akonpanye avèk yo, mesye nou te atansyon. Men kanmenm, antouka, aprè. Sa se pa pou paske sa p ap fè sou videyo sa, m ap jis lage sou YouTube dwat jèn. Aprè sa, dezyèm fwa, ki sa. Vwala, machin li an pran pàn. Lè nou fin al depoze yon moun li pran pàn, li rete avè m paske nou chita devan lakay mwen. Pandan. Monchè, m p ap eksplike sa, se sa m di, gen moun ki di, a, se m te bay machin nan pàn. Men, e pa mwen ki te bay l. Jiska 3 zè 3 te ap pale. E toudenkou, l ap di m konsa ke ou konn byen, bon, m di, oh, men tout nwit lan, m te avè w, ou pa janm okipe, epi kounye a, epi mwen te wè yon timoun tou, m di, gade, gade, gade. Alò, pa kòmanse, sa m bezwen. L ap di, non, avè m konn byen, ban m chans, m wè kiyès mwen ye, etsetera. Epi vwala, jiskaske yo vin chache nou, sa vin chache nou. Amoureuse. Jiskaske, nan menm sware, yo tonbe amoureuse. Non, li tonbe, li pran jwèt, li pran jwèt. Gon moun ki di m ou rive lakay ou, bon, ou pa janm di sa. E se yon moun ki trè pwòch a mwen alepòk ki di m ou rive lakay ou. Epi m ap fè yon ti nan men m tande w ap di Val, Val, Val. Mwen tande w ap di Val, Val. Wè, se pou sa li sa tèt li. Èske w sonje jwèt sa a? Wi, li vini epi l kanpe, li di konsa, li gen de lòt moun li bezwen fè yo bo a zanmi l avèk yon tifi. L ap rele ti fi a, li bezwen fè yo bo, li di konsa ke, ah, jan l ap fè legliz yo. Y ap wè devan, y ap wè entèl, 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 epi vini bo. Mwen m kanpe konsa, donk moun youn te la, youn te la kote jan te ye, donk mwen gade men li di konsa ke, ah, y ap fè se maryaj ant Raïssa e Y ap fè se maryaj ant mesye Val avèk madam Raïssa e Raïssa, èske w aksepte pran Falcon? Èske w aksepte? Si toutfwa nou aksepte, nou dakò, èske nou kapab pwouve avèk piblik la ke nou dakò? Se sa, se te tris. Se konsa nou te kòmanse. La, gade, fò n ta wè sa m ap di a. Nan menm sware a, Raïssa al lakay li, pa ka dòmi, paske sèl bagay l ap reflechi se Val, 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 lè w di dòmi pral pran, li kòmanse. M te lakay mwen 3 zè di maten, a 4 è 3 è di maten, epi tout sa fèt ban m apèl pou rive di l, m di bon, mwen te kote, m apre li vini, vini. Men, kòman m pral di, an trik, jan misye koken. Premye fwa n ap santi nou te konn renmen, li mennen m danse, mwen renmen danse konpa anpil, mwen renmen danse. Li mennen m danse, nou danse tout lannuit. Li chante pou mwen, mwen chante. Li chante ki chante li te? M pa sonje, m pa sonje. Li chante, m pa konn chante, se mwen pa te tande l. Li t ap chante, mwen te tande l, li t ap chante, mwen li di ke, mwen konprann sa. Lè ou tonbe amoureux, jwa konprann. Li ban m di w, fwa kounye a nou santi nou pa ka peye pou l danse avè m. Non, m te danse. Dènyè fwa nou te sòti, m te danse. M ka danse yon mizik pa sware. Men si m fè sa, m ap byen fò. Yon nèg ki pa konn danse. Pa egzanp, m gen tout nuit la menm lè m ap santi pou y ap mache fè m konprann son, gade son dans, son konpa, m mete moun pye sa. Yo pa konprann. Avan nou fini, fòk nou bay yon pwen ki trè enpòtan. Alò, e nou fè videyo sa, se pou nou montre ke nou nòmal, menm jan avèk tout moun. E lòt sa ke nou vle pale, se ke lè w renmen yon moun, renmen l avèk tout kè w. E lè ke ou gen yon relasyon, pa kenbe sa moun ap di. Vwala. Jan opinyon de moun, se èske ou menm avèk patnè w la, avèk moun ke w ye a, èske w santi w konfòtab? Èske w santi w byen? Èske w santi w nan po w? Èske chak fwa l touche w, chak fwa w gade l, chak fwa kòmsi chak ti souri, pa egzanp, tankou sa, èske w santi kòmsi se sa? Èske chak maten, chak rèv, tout vizyon w, èske li oryante vè moun sa? E si se sa ke w renmen, si se la ke w oryante, si se moun sa ke w santi w byen, pa kè de sa moun ap di, pa kè de sa, nenpòt sa moun ap di, pa kè de okenn sitiyasyon, petèt ke moun nan, petèt pa t fini lekòl, petèt li pa t inivèsitè, petèt lòt bagay, yon fwa ke w renmen yon moun, ou santi w byen avè l, paske ou konn kisa w genyen, men w pa konn kisa ou pral jwenn. Anpil fwa nou kite yon relasyon jis petèt zanmi nou, petèt fanmi wè relasyon an oubyen moun opine mal, depan sou selon kritè ke yo menm yo enpoze, yo wè ke moun sa pa fit ansanm avè w, e ou menm ou kite vag sa, ou kite presyon sa elwanye w oubyen kraze relasyon sa e ou soufri pandan tout rès vi w, ou pa janm jwenn yon moun ki te renmen w san kondisyon ke jan moun sa ki te avè w lan. Donk sa se mesaj ke nou vle fè pase, ke yon fwa ke w renmen yon moun, kenbe la, pa lage, subscribe, Changing the Haiti. Now you see why I love you. Thank you for watching that video.